Hello ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la, si ou menm se premye fwa ou ap gade videyo nou. Gwo mèsi a chak grenn nan nou ki toujou like, kòmante e ki toujou pataje ti videyo nou. E ou menm si ke ou poko abone, nou envite ou abone, ou pap regrèt ansanm avèk sa. Ok, jodi an, jan m di nou an, mwen pral pataje avèk nou tout ti kado ke mwen menm mwen resevwa pou Nowèl la. Oh my gosh, mwen vrèman, vrèman kontan. Mwen resevwa anpil, anpil, anpil kado, mes chéries. M pa t espere ke mwen t ap resevwa kado sa. Mwen resevwa kado de mari mwen, mwen resevwa kado de YouTuber, mwen resevwa tou kado de zanmi mwen. Oh my gosh, m kontan pou m kapab pataje ansanm avèk nou. Premye kado kòmsi mwen te resevwa. Oh my gosh, mwen kontan, se de yon zanmi mwen, yon zanmi m ki t ale nan Sephora, li konnen ke mwen renmen makeup, epi li pote yon ti valiz makiyaj pou mwen. Ti valiz makiyaj sa, m pral di nou tout sa ke mwen menm mwen resevwa nan ti valiz makiyaj la. Premye sa li ban mwen nan ti valiz makiyaj sa, yon kreyon pou m kapab fè sousi mwen yo, ki soti nan Anastasia Beverly Hills. Oh my gosh, sa se bagay ki chè. Ya, se yon kreyon sousi. Epi sa ankò ki se yon clear brow gel, kòmsi yon jèl lòske mwen pase kreyon ki kapab fè sousi an li menm li rete an plas, ki ankò soti de Anastasia. Epi li fè m kado tou yon concealer ankò ki soti de Bearskin. Ok, de Bearskin li fè m kado. M eseye concealer sa dènyèman, m vrèman renmen li. Ya! Epi li fè m kado tou yon blush, ok, sa se yon blush ki soti nan Becca. Becca, li fè m kado blush sa. Epi ankò li fè m kado yon fond de teint ki soti de NARS. Ok, m pa konn si m pwononse l byen. NARS. Donk li fè m kado fond de teint sa. M vrèman kontan. Epi lòt kado ankò ke nou konnen mwen te resevwa, mwen kwè mwen te gentan montre sa avèk nou tou. Kado mwen te resevwa de Lisa's Makeup, se yon gwo linèt Fashion Frames. Ya, yon linèt. Mwen kwè ke li rele linèt sa Zuzu Frames. Mwen vrèman renmen li. Se yon linèt m tèlman renmen anpil anpil. Ya. Epi li te fè m kado penso tou, donk mwen itilize anpil nan yo, mwen p ap montre nou sa ki sal yo, sa k fè m ap montre nou sèlman sa ki pwòp yo. Li fè m kado yon penso ki genyen logo Lisa's Makeup li. E si ou menm ou ta renmen achte penso sa yo, m ap mete lyen kote pou ou menm ou kapab achte l la tou anba nan deskripsyon an. M vrèman renmen penso sa yo, yo fè yon bon, bon, bon travay, yo swa, epi yo byen blende, tou sa, m vrèman renmen yo. Epi, lòt kado de mari mwen, mwen resevwa, fon ti tann. Oh my gosh. Ma chérie, li fè m kado 2 gode. E gade gode sa yo, yo gen logo mwen sou li ki se Naturally Madi. Ya, gade lòt la. Li fè m kado li, li ekri Naturally Madi. M vrèman, vrèman renmen yo. Wow. Ya. Epi sa pa fini. Sa pa fini. Mari mwen ankò, li fè m kado yon iPhone 11 Pro. Epi se avèk li ke mwen menm mwen ap filme kounya, m ap fè yon videyo l aprè pou m kapab montre nou. Epi ankò, li fè m kado yon po iPhone nan ki gen logo m sou li ankò ki ekri Naturally Madi. M vrèman renmen sa ankò. Epi dènye, dènye, dènye pi gwo kado mwen an, kisa li ban mwen ankò? Oh my gosh, se yon machin! Donk mwen gen machin pa mwen kounya, se yon Jeep. Mwen te vrèman, vrèman, vrèman renmen Jeep. Epi, se kòmsi se machin de rèv mwen li te ye, ok. M te renmen machin ki te nan fòm sa yo. Donk, talè, m pral wè machin mwen ansanm avèk nou. M pral gade, m pral montre nou deyò, m pral montre nou anndan tout machin mwen. M vrèman, vrèman, vrèman renmen machin mwen anpil, anpil, anpil. Epi, ma chérie, mwen gen sa ke m te bliye montre, ki se yon gadget, kòmsi yon, kòman m te ka di sa, yon trepye, men li se yon trepye ki elektwonik, yo rele li Osmo Mobile 3 Combo, ok? Donk, ya, se li menm ke mari mwen fè m kado tou, m ap montre nou anndan, tout sa ke li menm li gen yo, li genyen, li vini avèk sa. Sa se gadget la, jan m di nou an, li elektwonik, kote ke mwen ka vlog vrèman, vrèman kòmsi fasil. Epi sa li menm tout kote kòmsi mwen vire, li kapab pran moun yo, li jis vire san ke mwen menm m pa bezwen nan chanje trepye a. Sa se pou m mete pa anba li, pou m mete l chita, kòmsi konsa, konsa. Epi sa li menm, fòk mwen ta ouvè li, ban m gade. M poko fin twò alèz ladan. Ya, m poko fin twò alèz ladan, men kòmsi ou ouvè li konsa, epi tout sa yo ap vire, tout kote m fè, kòmsi kamera a li menm li kapab pran mwen. Ou wè sa m di an? Epi sa mwen annik fè, se sèlman mwen telechaje app la ladan, epi se konsa mwen kapab fè videyo tout sa ansanm avèl. Donk se yon bon, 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 bon ti kado tou, m vrèman renmen l, sitou lè m ap soti, m ap vlog yo, m ap sèlman kòmsi kenbe sa, epi tout kote moun nan ye, l ap vire ansanm avèk ou, tout sa. Vrèman, vrèman bon ti kado. Mari m konnen m renmen YouTube mwen, epi se sa k fè li fè m kado sa. Ya! M pral montre nou machin mwen an, donk ann ale ansanm avèk mwen pou nou kapab wè tout bagay, ok? Ya ma chérie, mwen nan machin mwen yan. Epi vwala, mwen pral montre nou tout bagay, jan m di nou an, se yon Jeep ke mwen menm mwen genyen. Ya, m vrèman renmen li. Swa, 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 tout bagay. Epi, m gentan met car seat Denny an ladan. Nou konnen m gen yon bebe, epi li genyen 3 plas dèyè a tou. M gen kote pou m kapab mete bagay dèyè a tou. Ban m montre nou tout bagay la yo. Ya, sa se machin mwen an. Blondine gentan mete ji li t ap bwè ladan ni. Ya, se konsa, m vrèman renmen machin mwen an. Ya. M vrèman, vrèman, vrèman renmen li. Sa se anndan. Deyò a, mwen kwè m ap plis montre nou yon kote, jan m di nou an, se yon Jeep. Ok, m tèlman te renmen Jeep, ma chérie. Ya, se te yon machin de rèv mwen. Kòmsi mwen renmen Jeep, epi mwen te vle tou pou li te kapab bagay. Ya, epi se konsa, m fin montre nou machin mwen. Se te yonn nan pi gwo, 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 gwo kado mwen. M vrèman, vrèman, vrèman kontan. Epi, ya, m swete ke nou te enjoy wè ti kado m yo. Si nou wè li gentan sal, se paske, wi, m gentan kondwi li anpil fwa. Se te yon early Christmas, ok? M kwè m genyen l le 12, 12 yo, tout bagay sa yo. Ya! Ya, m te swete nou kontan pou nou te kapab wè ti machin mwen an. M vrèman renmen li. Ya, se parking nou sa. Pa bliye like, kòmante, pataje, epi n ap rejwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt ti videyo. Mèsi, bye bye. Oh, an pasan, men iPhone mwen an. Sa se iPhone 11 mwen an. Epi, ya, jan n ap gade a, nou wè logo Naturally Madi yo sou li. Oh my gosh, my husband is the best. Thank you, babe. Li gade videyo m yo, li gade yo. Thank you, I love you. You know that.